Wildjene Riva, se ex mennaj mwen. E vre? Wi. Li inosan. Se sa k fè m di w mwen pran angajman pou m lage l. Ok? Kounye a m pral esplike w kisa k pase mwen menm avèk Wildjene Vivan epi pou nou ka libere, pou nou pale. Nòmalman w ap fè m jwenn tras Wildjene Vivan. Ya, men se e de sa m ap pale w menm. Ay! Ah, cheri, nou va fè yon ti pipi. M mèt al fè yon ti pipi la? Wi, m mèt ale. Ah, ok, pa gen pwoblèm, cheri. Dakò. Ouf! Ti malèz. Baby! Yeah, cheri. Telefòn ou ap sone. Ah, pran l. Pran l pou mwen, cheri. Le PDG Company Holding. Ah oui, bien sûr. PDG, sa k pase la? E se ijan nou bezwen nan konpayi an la, paske nou gen yon kontenè k apèn antre la, ki fenk, fenk, fenk antre la. Pa bliye, e kòb ki te gen la ke nou fin depanse, paske ou konnen e travay premye fanm gentan fin fè yo. Tout moun gentan siyen, kontab la gentan siyen, se kach. Kòb sa n bezwen se kach li, se kach li. Se enpòtan fò ta fè yon jan pou n jwenn kòb la. E kontab de fè a li menm, li pa t gentan, li te gentan fini siyen tout bagay nèt? Konbyen kòb la ye? 1000 dola. Ok. Non, PDG, bon dola, 1000 dola, 1000 dola. Se enpòtan, se enpòtan. Fò ta fè sa rapid kounya la, rapid kounya la, paske kontenè a sanse prèske fin debake la. Paske l apèn antre la, e nou tout sou kont nou pran responsablite a, tout moun gentan siyen nòmalman, se kòb la pote, se Yeah, yo te, yeah. Chèk pa ladan, PDG. Yeah. Monchè, yo te gentan rele mwen, men m pa t konnen. Sèl sipò ki manke la sèlman la. Sèl sipò ki manke la sèlman la. Ebyen ok, m ap vini. Kòb la pou wote an, 1000 dola. Ebyen pa gen danje, m ap vini. M te rele, mwen pa t konn si w t ap gentan vini. Ki PDG nou gen n ap sèvi nan konpayi an? Alèz monchè. An ok PDG, bon bagay, n ap tann ou, fè sa rapid. Pa gen danje, anpil love. Kèt mesye. Yo te rele m vrèman, yo te rele m wi, men m pa t panse yo t ap vini rapid konsa la. Sa fè wi. Oh my God, my God, e m pa gen kach non. Kòb m te genyen an, e chèk m genyen. Kòb m te genyen an, m te gentan voye bay li nan, m te gentan bay kontab de fè a siyen tout bagay pou te mete kòb yo nan biwo, pou te mete kòb yo nan bank. Sa k pase? Waw! Kounya sa m ta al nan bank kounya la, zafè a on ti jan fatigan. Kèt mesye oo, sa m ta fè la? Al nan bank. Èske ou gen kach sou ou cheri? Ou pa gen kach? Pa gen kòb? Wi, m gen 1500 dola la. Ah, men cheri. Ban m, men sa w fè. Ban m 1500 dola, mwen m ap ba w chèk 2000 dola. Ok? W ap fè 500 dola benefis. E vre? Yeah, cheri. Oh, wow, oh my God. Ban mwen, ban mwen, ban mwen non cheri. Ban mwen, ban mwen. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M ap fè sa. Yeah. Ban mwen 1500 dola. E ban m tout non konplè tou, cheri. Constantin. Linda. Constantin. Linda. Linda. Jodi a konbyen? Jodi a 22, pa bon? Non, jodi a 22, konbyen nan mwa? Uityèm mwa. Uityèm mwa, monchè, 2020. Ok, m ba w, e, w ap ban m 1500, w ap ban m 1500, pa vre? Yeah. Mwen m ba w 2000, cheri. Ok? M ba w 2000. Ok, cheri. Dakò. Mèsi. Chèk sa m ba ou. Ban m 1500, cheri. Paske, pa gen lòt bagay m ka fè la ke sa, menn. M rezi, mwen danje, madanm mwen ye. Men sa k pase kòman Linda, antanke yon gad, pou w tonbe nan sitiyasyon sa? Sa k pase menm? Esplike m. M etone anpil. E pa sa yo te montre w nan akademi an menm? Sa k pase? Kijan w fè tonbe la? Kòman m konn di w? Mwen menm tou m etone, m pa t janm panse mesye si se yon bon ti l te ye, ok? Non men anvan w antre nan relasyon avèk yon moun, ou dwe enfòme anvan. Paske se yon gad ou ye. Gen de bagay ou pa ka annik antre ou fè l konsa. Ou konprann? Mwen konnen, m konprann sa w di an tou wi. M konprann men ou pa konprann mwen tou. Ya m konprann ou. Si m pa t konprann ou m pa t ap pale avè w konsa, jan w pale avè w la. Paske mwen menm la m gentan etone. M etone anpil. M etone anpil. Sa e, sa pa enpòtan. Sa ki enpòtan an, ann mete ansanm pou nou ka jwenn tras Wildy. Ya se fanm a fanm. Nou pral jere sa pou nou ka jwenn tras misye. Bon m di w yon bagay, misye pa t konn rele w sou telefòn tou pale avè w nòmalman voye mesaj ba ou tou. Wi, li gen yon nimewo li konn rele m. O a menm nimewo sa n ap jwenn tras li. Ou konprann? Ebyen ok, nou pral jere sa pou nou ka jwenn misye. Ya, a menm nimewo sa n ap jwenn tras misye epi n ap fè swivi a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ya. Bon, m fon dènye gade zanmi m nan. Wi. Mezanmi. Tatou love. Mezanmi. Woy. Mezanmi m nan, woy. Oh. Woy. Mezanmi m pa kapab non. M pa kapab. Dat ti fanm sa metem kanpe la, epi pa janm vini. Mwen m pa gentan, m konn m konn moun sa mwen. Oh oh. Sa yo sa mwen bon. Woy manman! M se sèl ou menm ki ka edem nan sa m ye a. Woy. Mezanmi. Sa w gen madanm? Men pale, si w pa pale kòman m fè konnen sa w genyen? Zanmi m nan. Kanpe, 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 kanpe. Zanmi m nan. Sa zanmi w lan genyen? M pa konnen. E pandan m al lakay li, lè m rive, yo di m, lè m antre, m wè l mouri. M pa konnen, se sa k fè m vin kote w la paske m konnen se sèl ou menm ki ka fè yon bagay pou mwen. Oh, bon, nan kont avèk moun oubyen bon moun te manje M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Li te jis di m konsa, li pral rankontre ansanm avèk yon nèg. Apre sa, m pa janm tande l. Lè m al lakay li, se lanmò m jwenn. M pa konnen, m pa konnen ki moun ki fè Katou Love bagay sa. Oh, oh, sa w ap di m la madanm? Wi. E sa jan w tande a, jan w tande a. Kote mò a, kote mò a, kote mò a? Men li, men li anlè lakay li a, men l anlè a wi, li lakay li. Enben, antanke manbo Sofia, ou konnen mwen menm ti bagay sa m ka jere. Sèl sa w ap bezwen kòm agiman, montre m mò a. Enben, oke, m pa gen pwoblèm pou m montre w li non. W pral montre m kounya la? Wi, m prale, m prale. Ooh, mezanmi. Bon madam, jan m wè a la ou pa bezwen al nan limen bouji. Pase sa se pa pwoblèm bouji ok. E otomatikman m ap fè mò a pale. Ou konprann sa m di w la, m ap fè mò a pale. Men sèl pwoblèm ki poze, w ap bezwen bon ti kòb. Paske m gen klan moun ki pou jere sa. Nenpòt kòb ou bezwen an, m prè pou m bay li. Paske Katolove te tankou yon sè l te ye pou mwen. M ap degaje m, m ap chèche kòb epi pou nou vanje. Oh vrèman? Ebyen pa gen pwoblèm. M pral pale avèk ti patnè an epi mwen menm m ap ba w rezilta pita. M ap ba w efektif w ap bezwen pou le moman ok. Ebyen se yon reyèl plezi ok. Jan w di w lan sa pa pwoblèm maji ni pwoblèm pral limen bouji. Sa se pwoblèm m gen klan pa m m ap ba yo rezoud pwoblèm sa pou w ok. Ebyen ok. Dakò. Pòte w byen ok pase bòn jounen. Ou ka fè retounen nenpòt kote. Papa, jan m pa fè menm nan konsa m pran menm. Jan m pa fè menm se nan konsa m pran. Mèsi papa m te. Mwen pa. pase? God. Pa bon menm non men. Yon loko yon loko. Nèg yo pete tout chat chat pou mwen. Kiyès mande de vin dèyè m la? Kyèt mesye! Fò mwen li di. Pase m pran anpil kou pou misye la menn. Zen pase anlè a la non menn. A malandren sa yo non baz. Nenpòt lè yo kwaze avè m, fas pou fas m ap fè avè yo. Y ap pete sou mwen, m ap pete sou yo. Mafya kon mafya menn. Kaka mesye. Ay. Li santi wi, li bay sant wi. Mezanmi. Sant lan fò anpil wi. Li verifye tèt li. Bon depi kilè l mouri la menm? Kòman w wè l menm? Ebyen, ale wi. Mezanmi. Ou konnen li yon ti jan gen sant, nou pa ka rete pale la, n ap soti deyò pou n ale, pou n al pale, wè nou gen kèk enfòmasyon nou bezwen nan men w. Ben ok, dakò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kèt men, sa sa ap rele m la? Alo, se kiyès sa? Oh, manbo Sofia, sa k gen la cheri? Ah, depi w rele m la monchè, gen afè. Enben pale avè m non. Oh, m nan street lan la, di m ki kote w ye non. M pa gen pwoblèm non. Enben ok, m ap rive sou ou. Ok manman baz. Yeah, pa gen cho. Sa fè la, lè m rive kot manman baz, petèt ka gen bon bagay ki pral tonbe nan men m la. E, men depi kilè l mouri? Ah, m pa konnen. Ou pa konnen? Non. Ok. Ki dènye fwa w wè l? Depi avan yè swa. Avan yè swa w te wè l, pa vre? Wi. Ok, ok. Men kisa ki dekouvri w mò sa? Se maten an, pandan m pran yon sant ki yon ti jan agreyab, epi m kòmanse ap mache, m ap chèche, epi m sispèk sant lan se anndan chanm kote m la sant lan ap degaje, epi m jis rale pòt la, epi m wè li. Men pòt la te tou ouvè, kijan w fè antre? Bon, m jis rale pòt la, li genlè pa t fèmen epi. Men gen plizyè chanm, kijan w fè konnen nan chanm sa dirèk li mouri? Non, se la m pran sant lan. Pa t gen lòt moun? Non, pa gen lòt moun ki te la. Ok, ok. E lè w te wè l la, w te wè l te pou kont li, li pa t a okenn moun? Li te jis antre avèk yon demwazèl. Ou te wè l t ap sòti? Non, li te sòti, li rantre avèk yon demwazèl. Oh, ok, ok, ok. Men demwazèl sa, kote demwazèl sa li menm? Bon, maten an la, pandan m wè l mouri, epi m ta pral rele lapolis, m kwaze a demwazèl la ki t ap vin wè l, m tou di l sa. Men èske demwazèl sa ou konn abitye wè l deja ki konn vin wè manzè? Wi, se bon zanmi l. Se bon zanmi l, li toujou la ansanm avè l, yo sòti ansanm. Ok, ok. Se bon zanmi l. Ok. Ebyen ok. Jeni man. Hollywood Jeni. Ya man. Yo man, sa k gen la frè? Yo, sa k gen la? A ou konnen n poze baz. Sa k genyen man? A pa depi avan yè m pa janm tande w man. Se kounye a kòb ou fini? A monchè, ou wè depi avan yè sa frè, konnen w pa konn sa k pase frè. Pandan m ap dekòt bò lakay ou la, lapolis kenbe m. Enhen! Ou fè m sezi baz. E polis yo ye? Ok, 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 ok. Bon sa k pase nèg yo ba w kou menn? Non monchè sa nèg sa yo chèf yo ye menn. Jodi a m resi lage la mafya. Yo tèlman nèg yo tèlman sakaje m baz. Tout zong ap krake la frè. Men ki bò la m pull up sou ou la menn? Enben menm nan menm nan pak la wi menn, rive kote m menn, rive kote m menn, pa gen danje non m ap tann ou. Enhen menm kote a baz, nan pak la enhen. Anben fè vit m ap tann ou baz. Tèt chaje menn. Fè vit menn, m ap tann ou. Gade m ap kritike nèg la menn, epi gade se e nan cho l te pran la. Ah m te bezwen konn kiyès ki te dèyè m. Kounya m bon konnen. Ah e lapolis manzè met nage nan mouda m. Ok. E fò m jere sa wi. Pa gen rans nan dosye w non papa. Li ok? Wi ok kòmandan. Kèt mesye! M twouve sa enposib wi. Paske gade yon sachè bonbon atè a la, nòmalman la sa se yon moun ki te anvi. Ou konprann? E m pa ka konprann sa non. E Blan Vivan, kontakte lòt ajan yo epi pou nou ka jere sa paske jiskaprezan la m poko ka konprann sa k ap fèt. Alpha 1 isi, retrase ajan Blanc Lifa. Bon, m remake ke nou dekouvri yon kadav la. Bon, bon, n ap mennen ankèt pou nou wè, pou nou wè sa n ka fè. Konprann? Sa se bagay grav anpil la. Mò a, mò a kòmanse santi. Osito ke nou fin, nou fin mennen ankèt la, n ap antre nan baz. Oke? Yo, sak pase menn? Apa e brete wap mache menn? Devan dèyè pa mache. Sak pase menn? Apa ou brete menn? Sa misye genyen menn? Baz, depi lè yo te di m yo tap fè m al pase bò lakay ou an mafya, bal ap dekwat menn. Mwen menm baz, ou wè lòt kou sa m pran la, si m te gen balans mwen m tap tire a nèg yo. Ou konnen nenpòt fwa nèg yo fè m tenten sa ankò map tire avè yo. Men eksplike m kòman kou a te ye menn. Map dekwat konsa frè, nèg yo gentan mare yon biskad pou mwen frè. Ou wè la, tout m tout kòk mwen baz. Nèg kraze m baz. Nèg, a gon fanm menm, fanm sa genlè pi pa nan tenten baz. E vre? Oh! Ou pa konn, ou pa konn non youn? M pa konn non youn. Sèl figi yo baz, m gentan wè figi yo tout bagay nan. Bandi, ou di, ou di lapolis yo ye? Lapolis yo ye monchè. Nan prizon yo te mete w nòmal? Ou wè nan komisarya yo antre avè w? Nan komisarya, m di nèg yo tèlman bat mwen menn. Menm kè m fè mal pou tèt mwen baz. Sa kraze menm. Ebyen poze monchè Black. Sa wap fè menm? Ebyen fòm kontwole bagay yo menn shit. Kounya fò fò jere tèt ou menn. Bon, m pa nan jere tèt. M nan sanm nan sanm nèt. Ou konn kiyès se loko a loko loko nèt. Sa vle di nenpòt kote m kwaze a nèg yo la mwen menm, swa nèg yo tire m swa m tire nèg sa. Nèg yo pa gen respè pou mwen anfen. Ok. Ebyen loko, son plan pou n trase. M byen kontan w di m san nan san nèt. Sa vle di n ap just trase yon plan. Fini. Ok? N ap just trase yon plan. Plan se kisa l ye? Ou menm ou gentan konnen yo, mwen m pa konnen yo. Ou la? E W ap jis mete w nan yon pozisyon pou ban m foto. Pou ban m foto moun yo. Sa nan men mwen, frè. Èske w konprann? Pou ban m foto moun yo, epi kounye a la pou m ka gen, pou mwen menm pèsonèlman m ka gen kontwòl yo. Ou konprann sa m vle di w? Pwoblèm nan, E mwen menm tou, m ap mennen bèl envestigasyon m tou mwen menm tou. Zo a, e m kout zo a menm, menm. Kòmsi pou fanm lan menm, fanm frè la menm, menm. Gen respè pou Fanm nan rèd. Fanm lan rèd, li kout. Se pou kòl li te ba m te ka menm leve men nan figi l tou, paske m pa t konnen chèf li ye. E aprè m tande, m di m ap lage, pandan m ap lage konsa nèg yo bare m. Tou prete zam sou mwen, nèg yo pran m nan kòlèt. Men konbyen fanm? On sèl fanm? Ya man, sa m ap di w sa la papa, on ti fanm nwa k parèt menn. Fanm nan se yon chèf li ye menn, manzè di. E fanm nan w ap di m nan la? Yeah. Manzè di ex ou li ye, m pa konn bagay li menn. Ex mwen? Manzè fè m deyò jounen jodi a la e papa. E li k mete w deyò? Wi menn. Manzè gentan pral sou manzè di. Men kòman l fè mete w deyò? Kòman l fè mete w deyò? Sa k pase? Manzè gen may, genlè. Manzè konnen m, anbyen. M tande ex ou li ye menn. Anbyen lè manzè rive, sa manzè di nan komisarya sa? Li di e pa mwen menm? Yeah, li di se, e, non, a nou de a sèlman ki anndan an. M pa konn si l di lòt moun yo sa, nou de a. E lòt kòmandan yo, sa l fè yo? M pa konn sa l fè. Li fè yo sòti li menm. Wi, yo te deyò, te gon fanm ki t ap bat mwen menn. Mwen mesye kon bagay. Te gon fanm ki t ap bat mwen, fanm sa voye mwen kout tire, la rive. M ap jere sa. Nan manzè fè l sòti, nan vin antre, vin pale avè m. Li nan pale sou mwen, li sezi mwen, li sezi mwen. Li di m non, se pa Bridjine. Kòm yon mafya, m gentan konnen deja. Yeah, yeah, yeah. M tou kontinye plede a. Nan manzè di konsa, l ap make m, bagay fò m ba l verite. M tou kenbe, m pa konnen. Ou kwè m on sèl liy ke w pa konnen m. Ah, exact. Kyèt m pa konn fanm nwa sa non, m ta avèk yon fanm nwa men. Tèlman gen fanm tou la se. Panse byen pou wè bèl ti fi gen bèl. Ou di yon kòmandant li ye? Wi yon kòmandan. Manzè genlè tou pa konnen ala yon sans li gen kay tou. Petèt gen dwa e plan yo tou. Ebyen bon, Louko pa gen danje patnè. Nou nan 100 nèt, ou konn kòman bagay la ye deja. E kategorikman m pap kenbe w. Konprann? Non, monchè, fò m al lakay mwen. Pou w ka rantre lakay ou, epi pou w benyen, ou wè kò pou w. Konbyen jou fè la a? Depi lè ou te pase bò lakay la? Ou gen nenpòt 3 jou la a, wi? 3 jou, sa vle di fò. San benyen. San benyen, ou konprann? Sa vle di kategorikman fò w rantre pou w manje menn, epi pou w benyen, pou w kapab pran kab ou. Èske w konprann? Epi kounye a la menn pou n ka jere sa. Mwen menm pèsonèlman, monchè, m pa te vrèman soti a bous mwen menm. Men m ap rele w m jere w. Tande baz? Ou konnen kòman bagay yo ye, m pa ka pa jere w nenpòt jan sa ye a. Paske orijinal ou ye monchè. Sèvis sa w ban mwen an, pa nenpòt moun ki ka ban mwen. Ou konprann sa m vle di w? Patnè w ap jere w nenpòt jan sa ye a kolòn. Oke frè m? Anpil love pou ou monchè. Pita m ap rele w tou epi m jere w. Tande? Al benyen, rantre lakay ou benyen. Mete rad sou ou, manje, epi mwen menm m ap rele w menm pou m jere w. Men pa gen danje non papa, pridan wi men. Yeah man. Gad on kaka mesye man. Pou nèg yo kenbe nèg la pou yo bat nèg la konsa man. Sa son dezòd li ye tou man. Kèt mesye. Alò imajine w man, pou n ap chèche yon moun, nou pa jwenn moun nan, nou just wè yon moun ki sèlman gen trè yon moun nan cheve l, pou n kenbe l pou n bat li san ke n pa chèche envestige pou n konnen man. Gad kòman nèg la ap mache, nèg la pa ka menm mache. Kot jistis peyi sa? Koz on nèg just sanble avèm, pou yo kenbel pou yo bat li pou yo fèl nan eta sa. Kilè nap gon leta? Kilè nap kapab gon jistis? Kilè? Aba vye polisye sa yo. Aba vye enjistis sa yo. Li lè li tan pou moun yo respekte vi moun, li lè li tan pou moun yo respekte pèsonalite moun. Pran on moun minotel san ke e pa li menm. San n pa menm chèche enfòmasyon de moun nan, nou pran l, nou pa, nou minote l de bra dèyè, epi pou n ap bat li ankò. Li pa fè sans. Yon peyi pa fonksyone konsa. Li pa fè sans menm. Li ka fè 3 jou prizon menm. E nòmalman la sa se yon bidon dlo manzè t ap bwè. Men pa gen fa ladan l. Yè manzè mouri ak fa nan bouch li men sa pa gen fa ladan l. Bon, pran nou pran fò n pran l kanmenm. Nou pa ka kite l non. Nou pran lòt ti papye, sa yon ti bra ki t ap pase nan zòrèy li. Yon ti plim poul menm. Wè, menm plim poul gen atè a la. Wè li, menm plim poul gen atè a la. Fò n pran tout bagay sa. Wè li, menm yon plim poul. Sa se bouchon dlo a. Wi, sa e bouchon dlo a vre. Yeah. Bidon dlo anndan epi bouchon deyò, m pa ka konprann sa. Bon, men sa se yon kat wi. Yon ti kat. Sa se yon kat konpayi li ye. Wi, sa yon ti kat konpayi wi. Yeah. Kòman li fè li sa? Kat sa, gen enfòmasyon nou ka jwenn avèk kat sa paske gen non konpayi a ladan. Kat konpayi a li ye. Li fa gade non antreprenè a pou mwen pou wè kòman. Gade non antreprenè a pou mwen pou ka di. Oh! A Wildji nèg vivan nèg n ap chache a wi kòmandan. Oh! Vòlè nou an wi nèg n ap chache a wi. Wi nèg n ap chache a Wildji nèg vivan l make.